Hey, nèg m nan pwoblèm. Sa tout koneksyon te fè Ayisyen, mesye. On ti kenbe yo kenbe nan nèg la la, men tout Ayisyen anvi manje. Lè sa, yo te gen tout videyo. Ayisyen, wè, wè, wè. Jwenn koneksyon sa tou fout. Misye menm mande gawòt, wi. Ou fin fout fè on gwosè kou konsa. On gwo gwosè kou konsa. Epi ou kanpe nan peyi a moun yo. Yo te dwe fout lago yo e mawon ankò mesye. Wi monchè, si Ayiti te konsa, paske Ayiti pa gen prensip se sa ki fè bagay yo konsa, paske m gon kanè la, chak fwa m ale ladan li manke 50 dola, li manke 50 dola, si Ayiti te konsa yo tap ba yo alèkile Doulce te mouri nan prizon. Moun manje a paske mwen la granmoun. Ah wi papa, men yon bagay yon nouvèl m pote pou ou, yo mare yonn wi. Kisa yo mare? Ah, yo mare yonn. Kisa yo mare a? Kisa yo mare a, ou pa konnen? Granmoun. Sa ye. Ayisyen ki konsa menm. Ayisyen ki konsa ki bagay. Ki ke yo mare a? Wi yo mare yonn wi. E pa ti kabrit li pran non. Ti kabrit, e pa ti kabrit. Bebe vin goute bwè, vini, vini. Ki bagay m ap pral goute a? Avanse ou menm. Ki bagay m ap pral goute a? Goute bwè jan manje a bon. Ban m wè. Non de yo mare yonn. Wè bèy de ouf nèt mezanmi. Non de yo mare yonn. Jistis pou nèg la bos. Nèg la. Jistis pou li pou ki? E sa i fè, i fè byen. E ti kabrit li pran. E gwo kou sa yo blan ou renmen. Men men gwo kou sa yo blan ou renmen. Moun sa wap wè jan i ben yon pwoteksyon. Si se ta Ayiti wa tout i ka bon men se lòt bò a. Donk an fin fè kou sila pou rete nan peyi a blan.